Face à cette situation incertaine, ce désordre généralisé qui secoue le pays, nos propositions, les plus fantaisistes les unes que les autres, pour approcher la crise. La résolution du Congrès national Ouanaminthe pour la Nouvelle Haïti propose un retour à la Constitution, aux institutions du pays, un retour à la loi mère. Doter le pays d'un exécutif bicéphale composé d'un président provisoire issu de la Cour de cassation et d'un premier ministre de consensus. Numéro 1. Choisir un juge à la Cour de cassation comme président provisoire parmi les juges régulièrement nommés et dont le parcours n'est point sujet à caution. Numéro 2. Désigner un Premier ministre de consensus en consultation avec la classe politique, la société civile et le secteur privé des affaires. Numéro 3. Nommer un organe de contrôle du gouvernement de 11 membres, 10 des 10 départements et un du 11e département que nous connaissons comme la diaspora. Numéro 4, élaborer une feuille de route pour ce nouveau gouvernement. Numéro 5, mettre sur pied le Conseil électoral provisoire sur la même, enfin, avec les mêmes critères que les choix des membres de l'OCG pour la réalisation des élections. Numéro 6, réaliser la conférence nationale dont vous parliez tout à l'heure pour élaborer un plan de développement durable. Numéro 7, ceci pour résumer un petit peu les différents points, ce que nous venons de proposer, il s'agit d'une proposition institutionnelle, constitutionnelle, jurisprudentielle et démocratique. Consensuelle également, et ce, pour le but qui nous réunit tous, sortir le pays de l'impasse. Que Dieu bénisse. Mèsi, Doktè Lodge. Mentnan, n ap genyen. Ki nan laprès ayisyèn nan, près an liy, televize, près ekrit. M salye prensipal dirijan politik, jèn gason, jèn fi, les vieux, pami nou, ki fè deplasman nan moman difisil ke peyi a ap travèse la. Anfèt, yon peyi bloke, ou si w vle, la libre circulation des citoyens et des citoyennes n'est pas garantie. M salye nou kamarad panelis, Doktè Frantz Large, kamarad Plateau Junior, Frances, kamarad Fontaine, e nou salye tout kamarad ki nan Kongrè Nasyonal la ki te pran dezangajman nan moman difisil nan vi yo pou yo te mete enstriman sa a sou pye. Keseswa sa k ap viv ann Ayiti, keseswa sa k ap viv aletranje, n ap raple, Kongrè Nasyonal Wanament pou yon Nouvèl Ayiti a se yon maryaj de moun k ap viv ann Ayiti, de moun aletranje. E aprè plizyè diskisyon ki te fèt nan mitan gwoup yo, piske gen plizyè enstans anndan kongrè a, yo te chwazi pou yo fè konferans de près sa nan yon peryòd patikilyèman difisil ke peyi a ap travèse, e nan kad sa, yo te bay chak moun responsablite yo, tankou ou menm fè miz an kontèks la, e dezyèmman, jan kanmarad la sot di a, se jistifye chwa Kou de kasasyon, sa vle di poukisa n ale? Ebyen, kongrè a reyalize nan moman difisil avèk diferan enstans ki ladan yo, e lè kongrè a fin reyalize, li adopte yon rezolisyon ki gen les points forts de cette résolution que notre cher camarade et ami, Docteur Frantz, vient de vous donner la lecture des points forts de cette résolution. E fò nou di, demach yo pa t fasil. Lè nou fin pran rezolisyon an, kongrè pa rete chita sou wozèt li. Li pran inisyativ rankontre diferant antite politik, manm de la sosyete sivil, des éminentes personnalités de la société haïtienne et même des organisations populaires, des organisations paysannes, des différentes institutions ki anndan peyi a, ki konsyan kote peyi a ye, an prensip, li pa t dwe la. Kongrè a, diferan enstans la rann li a levidans, kongrè a pou kò l pa kapab pote sa m ta ka di, rezoud kriz la, si w vle, pou kò l. Li rann li kont, li antre nan yon demach konsansyèl, yon demach initè, demach ki chita sou linite. E si w gade la, sa k fè fòs nou, se linyon. Nan nivo kongrè Wanament lan, nou te pran sa yo an konsiderasyon e n ale trè lwen, pou m ta ka di. Menm dè enstitisyon etatik, nou sinifye rezolisyon an. Le kò diplomatik, nou sinifye rezolisyon an. Rezolisyon an nan men tout enstans. Nan milye diplomatik la, nan milye pouvwa a, nou pran la, pa bezwen de vous cacher la vérité, le premier ministre de facto dénué de toute légitimité politique nécessaire ke l te genyen apati de yon akò 21 desanm ki evidaman pral kadik le 8 février 2024. Ce premier ministre, lui aussi, a pris connaissance de sa k genyen nan kongrè a. Se sa m ap pale w nan yon demach pwofon, yon demach peyi, yon demach ki pa fèmen. Nou bay ti koulout, nou pa ladan nou menm. FND pa t ap janm ladan. Paske FND, nou bay enpòtans à la défense des intérêts généraux, sou kilti de l'intérêt général. E nou t ankouraje yo pale a tout moun, paske nou nan yon demach enklizif. E se nan kontèks sa a, kongrè a te chwazi pou nou bay konferans de près sa a ke nou kalifye konferans de près istorik. Nan moman trè difisil, jan m di w la, peyi a ap travèse. Ebyen, nou te chwazi nou prale vè la Cour de cassation. Youn nan pi gwo, pi gran si w vle, enstitisyon nan peyi a. Il y a un certain moment de la durée, c'est la haute cour, la plus haute instance judiciaire dans ce pays. La CSPJ pa pou la. Men nan, nan ale nan Cour de cassation, gon gwo deba ki fèt nan kongrè a, nou pran tout istwa peyi a kote gen kriz avan 86, 1950, ale la, yo gade ki wòl Cour de cassation jwe. Alò n ap presize la a, wòl Cour de cassation jwe pòs 86, non se pa vre, pòs 86. Apre 7 fevriye 1986, Ayiti te fè chwa yon rejim demokratik. Nan batay ki t ap fèt, rejim diktatoryal yo te vle repwodui kesyon rejim diktatoryal. Pèp ayisyen goumen kont rejim sa yo an 1990. Presizeman, sou yon gouvènman dirije pa Prosper Avril, yo te batize de Kanson Fè, epi ranvèse rejim nan, epi nou prale vè la Cour de cassation. Kiyès yo te chwazi? Yo chwazi Madam Bertha Pascale Trouillot, l'une des plus grandes intellectuelles, juristes à la Cour de cassation, yo dezinye li kòm président de la République. Le peuple haïtien l'avait applaudi et Madam Bertha Trouillot pa desi moun, nou pa tonbe nan desepsyon e la suite òganize youn nan pi bèl eleksyon, se les élections du 16 décembre 1990. Au cours de ces élections, votre serviteur, Serge Jean-Louis, qui vous parle, a été élu député représentant la circonscription de Marchand-Dessalines sous la bannière du Front National pour le Changement et la Démocratie. Kontinye m di sa, bon, ranvèse sitiyasyon, pèp la bat bravo. Cour de cassation. La, se istwa n ap fè, m ap pran lòt egzanp. 30 septanm 91. Yo kase elan pèp la. Pwoblèm, lame a mele, tout moun mele, y al nan Cour de cassation, yo chwazi Nérette, jij Nérette à la Cour de cassation. Yo ranvèse sitiyasyon 30 septanm 91. Le 19 septanm, pa gen yon debakman militè, malerezman. Epi yo di fòk gon moun ki pou syeje nan kesyon sa a, paske gouvènman konsansis debandad agoch, adwat, te gen Émile Jonassen, on se le rappelle, ki te nan Cour de cassation, yo chwazi misye pou mennen lè negosyasyon pou pèmèt e debakman malerezman fèt. Nou pa di, se pa de li ke n ap pale de sa, men se listwa. Jonassen di, Ayiti p ap peri, nou la. Anime pa yon espri rele Agawou, misye di Ayiti p ap peri. Konprann. Cour de cassation, Nérette. E nou sot nan Nérette, nou tande nan Émile Jonassen. Men la, chemen fezan, nou pral nan sitiyasyon difisil, nou pral tonbe aprè evènman 29 fevriye 2004. La difisil pou pèp la, difisil pou tout peyi. Kriz ap brase bil peyi a, menm si sa n ap viv la pa konparab a okenn kriz ke nou pase nan peyi a. E dixit le professeur Victor Benoît, ki, avan m vin la, nou fè yon pale, misye eksplike m de twa detay ki pou di. Mentnan, nou pral nan Cour de cassation ankò. Nou pral chwazi le professeur Boniface Alexis. Éminent juriste, pèsonalite ou pa ka repwoche de quoi que ce soit, li pran responsabilite nan tèt peyi a, il a su organiser les élections 2006 yo, mezanmi. Kèlkeswa sa w di, ta ka di pou Cour de cassation an, ou pa ka repwoche 2 prezidan sa yo ki òganize 2 pi bèl eleksyon aksepte, akseptab par la société haïtienne. Nou vin avèk Cour de cassation an, se face à l'échec des conseils présidentiels. Avan, nan listwa, les grands professeurs d'histoire, avan m vin la pale, tout konsèy yo, avan 1986, te pran echèk. Pa gen youn ki reyisi. E nou pral vini, apre 86, premye konsèy gouvènman nou te genyen, se Conseil national de gouvernement dirije par le général Henri Namphy, ki fè yon pakèt dega, dezòd, lè sa te jèn gason, nou monte yon òganizasyon ki rele Gwoup 57, nou goumen kont misye. Lòt konsèy ankò pa reyisi. Se fas a lechèk de konsèy prezidansyèl yo, Conseil national de gouvernement. E nou di, nou pa kab fè pwomosyon pou lechèk, tankou sa fèt jodi a, akò 21 desanm nan fè echèk, e lechèk è kolektif. Donk, nou pa ka fè pwomosyon pou lechèk. Se sou baz sa a, avèk tout gwoup nou rankontre, nou diskite avèk. Natirèlman, gen de moun ki te gen pozisyon anteryè. Yo di yo pa t evolye vè pozisyon sa a, yo estime se pozisyon reyalis ki pou mennen nou nan stabilite enstitisyonèl n ap chache. E se klè, tankou konklizyon an di, demach la se yon demach enstitisyonèl, se yon demach ki baze sou lespri de la Konstitisyon de 1987. E se yon demach konsansyèl, se yon demach, la démarche elle est démocratique. Paske nou pa nan lese frape a, nou menm, pou n al pran pouvwa. Donk, sou baz sa a, nou panse rekòmande a tout fòs viv nan peyi a pou antre nan dinamik sa a, pou nou bay peyi a, jan doktè Frantz Tach sot di la, yon prezidan ke n ap chwazi nan kou de kasasyon. E fò nou di moun yo, nou pa dup, nou p ap fè so vè lenkoni. Gen de moun ki te etidye dosye de moun anndan Cour de cassation. Les anciens sénateurs de la République. E ki fè des études sou dosye chak moun. Ki konnen moun nan peyi a, klèman, nou prale vè la Cour de cassation, jan rezolisyon an di a, pral pran yon jij regilyèman nome. Yo pral repwoche nou pi devan. E sou baz sa a, nou pa pral, m ta ka di w, jwe le hasard. Le hasard dans la politique, c'est l'exaltation de l'ignorance. Nou p ap fè sa. Nou p ap jwe le hasard. Sa, la politique est une science normative. C'est la vérité. Ou gen pou di de bagay, ou di. Ou pa gen pou di bagay, ou kanpe devan laverite. Ou kanpe devan laverite syantifik. Donk, pou nou menm, la Cour de cassation estime, nou kanpe dèyè li e mande tout peyi a kanpe dèyè demach sa a. Se pa yon demach endividyèl. Nou pa enterese, kòm si m ta ka di nou yon enterè pèsonèl. La, mezanmi, nan kafou difisil peyi a ap travèse la, nou pa ka vin defann enterè pèsonèl, enterè de gwoup. Li p ap itil nou anyen. Paske gon pakèt nèg ki gen pouvwa la depi 32 mwa. Yo te konprann se yon bagay yo te ye. Yo te konprann avèk lajan, avèk privilèj, gon pakèt bagay yo ka fè. Se pa vre. Yo prizonye de pwòp pouvwa yo a. Paske yo pase akote. Se pa politik yo vin fè la, yo vin fè la négation de la politique. Alò, nan nivo sa a, kongrè a preche linite nan mitan fòs pwogresis yo, nan mitan fòs viv sosyete, fòs demokratik yo, mete enterè pèsonèl nou de kote. N ap defann li pandan dèzane, l pa itil nou anyen. Nou gon peyi kraze, nou gon pèp k ap soufri, mezanmi, nan nanm yo, delokalize totalman prèske tout peyi a. Moun ap kite zòn. Nou pwofite okazyon sa a pou nou di, moun ki gen zam nan men yo, se menm tranche a wi ki fè nou. Se menm moun nan n ap itilize vyolans kont li a. Moun ki ba nou zam nan kache dèyè, li manipile nou kont pwòp moun nou. M panse mesaj nou vin lanse la, nan nivo sa a, kongrè a klè pou l di fò nou jwenn yon inite nasyonal pou nou soti peyi a kote l ye la a e di kanpe sou afè vyolans la. Peyi a pa kapab ankò. E nou mande tout kote k gen Ayisyen, tankou jan yo fè l la, nan dyaspora a, ann Ayiti, mete men nan men an. Peyi a se peyi pa nou l ye, mezanmi. Nou pa gon peyi de rechanj. Yon pakèt moun aletranje k bezwen vini ann Ayiti, yo pa kapab akoz pwoblèm yo. An nou mete enterè nou de kote. E se sa kongrè a ap preche, pou nou jwenn yon inite nasyonal, pou nou rive nan Ayiti 2054 la. Nouvèl Ayiti, gen anpil moun nan peyi a, nan lemonn ap swete, konprann nou ta renmen wè yon jou tankou jodi a, kèlkeswa kote w ye, menm jan l te otrefwa, pou frape lestomak pou di: je suis fier d'être haïtien, d'être haïtienne. Paske un pays qui a conquis son indépendance, les armes à la main, qui a tracé l'une des plus belles pages de l'histoire de l'humanité. Gon pakèt kote k pran egzanp de li. Jodi a nou tounen yon ridikil. Mezanmi, n ap fini pou nou di, kenbe fèm, pa lage, fò nou toujou pozitif. Mete lide negatif yo de kote, afè Ayiti p ap chanje. Mèsi.